mesaj ak tout lòt enfòmasyon ki konsène Radyo Palm FM, rele nou nan 9 730 127, 9 730 127. Palm FM se radyo w, se radyo m, se radyo pa nou tout. Ou bezwen nanm ou beni, ou bezwen bèl mizik, ou bezwen bèl enfòmasyon, ou bezwen bèl fòmasyon, dezòmè radyo pou koute a se Radyo Pam. Sou 101.9 FM. Ou menm k ap koute Radyo Pam, pinga w janm chanje bouton. Marc Gemena di w rete la, paske Radyo Pam se radyo pa m, se radyo pa w, se radyo pa l. Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou antre lakay ou aswè a nan lè sa a sou Radyo Pam FM ak sou Facebook la. Jan ou konnen l deja, se yon randevou nou gen avè w nan lè sa a. Jan w ap gade sou ti ekran w, imaj yo pral mennen nou byen lwen nan kad emisyon aswè a. Paske nou konnen emisyon sa a toujou ap fouye zo nan kalalou, konprann, pou pote kèk imaj lakay ou, paske kounye a Facebook la ba nou posiblite. Se youn nan rezon aswè a, avèk kèk imaj nou pral rantre lakay ou, jan w ap gade la. Sa se pa nan fim, se pa nan fim, ou te kab gade imaj sa yo nan fim, men se pa fim k ap monte, se imaj dirèk yo ye. Ou menm ki lakay ou la a, nou pral wè ansanm, men nou prale nan lakou Ostrali. Konprann se la nou prale avèk imaj sa yo. Anpil lòt imaj nou pral moutre w nan kad emisyon jodi a. Nou pral fè yon koze tou de anbasad ayisyèn nan lakou Chili, kòman sèvis yo ye, èske gen amelyorasyon, tou sa, jounen jodi a, ki kantite mwa yon paspò, lè w al fè l nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, konbyen tan l pran pou jwenn li, tou sa, men nou te dwe, nou te deside vini avèk kèk imaj sa w ap gade la a, nou konnen, lakay nou, kòman yo rele ti bèt sa yo? Nan lakay nou, kòman yo rele ti bèt sa yo? Gen anpil moun ki nan peyi etranje ki pa konn non ti bèt n ap gade la yo sou ekran an. Sa a se pa fim, konprann, se pa nan fim w ap gade la. Sa se de imaj dirèk w ap gade anfas ou la a. Imaj dirèk, men lakay nou, yo gen yon ti non yo ba yo, men gen anpil nan moun ki vwayaje, ki p ap konnen, ki pa konnen kòman yo rele sa n ap gade la yo. Konprann, gen anpil moun ki vwayaje ki pa konnen kòman yo rele sa n ap gade la yo. Konprann, espesyalman pou zanmi sa a, gen zanmi la a ki vwayaje sa fè lontan, men yo pa konn non ti bèt sa yo, imaj sa yo m sot di w ki pral mennen nou nan lakou Ostrali. Men kòman sa ye demen la nan lakou Chili, gen eleksyon pou prezidan, senatè, depite, epi konsèy rejyonal, kòman sa ye, gen kote anpil chilyen kòmanse vote la nan moman n ap pale la, gen chilyen ki kòmanse vote an Ewop, an Azi, espesyalman an Ostrali la a, gen chilyen ki kòmanse vote. Pa bliye moun sa yo, yo gen diferant lè pa rapò avèk Chili, se sa k fè. Zanmi sa genlè e moun lakay vre wi. M panse w t ap di m zandolit wi. E m panse w t ap di m zandolit wi, zanmi pa m. Ak imaj Jean Toussaint, lan lakay nou, gen moun ki rele yo zandolit, gen moun ki rele yo sirit. Konsa tou gen anpil zanmi nan peyi etranje ki pa konn non yo. Epi nou pral fè yon koze tou, sa k ap pase nan lakou lakay, nan zafè politik, sa k ap fèt jounen jodi a, tann dat nèg bannann nan gen la depi l mouri, finalman anyen panko janm kapab di nan lakou lakay, ki sa k pral fèt, èske ap gen eleksyon tout bon, tou sa, nou pral fè yon koze, pale sou sa. Epi deklarasyon Dòk, Doktè Moïse Jean Charles, kon, bon, mwen oblije rele l dòk wi, pase yo te kouwone l, li pran lisans li, konprann, yo kouwone l, yo pase echap nan kou l, m oblije rele l dòk, pou respè, konprann. Doktè Moïse Jean Charles, li menm ki fè de deklarasyon la a, kote ke misye di l pale avèk Venezuela, li pale avèk Kiba, li pale avèk Larisi, e poutan Etazini li menm, tou dènyèman, sot met kouwòn nan kou l, poutan l konnen byen, poutan l konnen byen, peyi sa yo pa danse kole. Èske se pa yon trayizon? Èske sa k ap pase, sa k pase nèg bannann nan, li pa pral pase Moïse Jean Charles konsa tou? Paske depi ou trayi Etazini, l ap manje w, l ap manje w tou vivan. Ta sanble gen anpil moun ki anba live la la ki se moun lakay. Nou gentan gen 2 moun ki gentan di non an. Ou menm, zòn lakay ou, kòman ti bèt sa yo rele? Se sirit oubyen kòman yo rele? Nou salye Adrian, e Adrien, Adrian, li menm ki konekte ansanm avèk nou. Nou salye Norvens Clotaire, ki konekte ansanm avèk nou. Jan w konnen l deja, mwen menm, depi w wè m nan lè sa a, depi m nan zòn nan la a, depi w wè nou konekte, ou menm ki konekte ansanm avèk nou, se ekri nou yon ti mesaj, konprann? Depi w ekri nou yon ti mesaj, yon ti kòmantè anba live la, lè sa a, nou menm, nou big up ou, n ap rantre lakay ou san pèdi tan. Lè la a, si w kapab ede nou pataje l, ede nou pataje emisyon an, l t ap fè nou byen anpil wi la. Ou menm ki anba live la, ede nou pataje emisyon an. Emisyon sa a, aswè a la, l pral fèt yon lòt fason. Nou gen dè imaj nou pral pote lakay ou. Anpil bagay ou te konn wè nan fim, konprann? Gen anpil imaj la ou te konn wè nan fim jounen jodi a, se pa nan fim, se imaj dirèk yo ye, konprann? Se youn nan rezon ou menm ki anba live la, se pwofite pataje l avèk lòt moun tou, pou kapab wè kisa lanati li menm ap regle nan mond lan. Nou wè kisa kowona ap fè la, men sa se pa, se lòm ki pratike, se lòm ki, m kapab di ki vini avèk kowonaviris, men imaj w ap gade la a, krab, bon, m p ap di non l non, paske anpil, m p ap di, m pako ap di non l, paske gen anpil nan moun sa yo pako, ki pa konn non de sa n ap di la, e sa fè n poze kesyon, zòn lakay ou, kòman ti bèt sa a rele, sa w ap gade sou ekran w lan. Konprann? Kounye a la a, se ti moman la pou nou antre lakay tout zanmi fidèl e emisyon sa a, zanmi fidèl Radyo Pam FM, ki konekte emisyon an, nenpòt kote w ye la sou planèt lan, avèk yon ti kòmantè anba live lan, nou pral gen chans rantre lakay tout zanmi, san nou pa fè diskriminasyon. E nou salye tout zanmi sa yo k ap monte avèk yon ti mesaj. Zanmi sa a, Son Klèzye di m bò lakay li. Bon, finalman, Jean-Claude Beaulieu, Beaulieu, zanmi m, kòman nou ye? Ou menm ki anba live la, ti bèt w ap gade la sou ekran an, bò lakay ou, kòman yo rele l? Anpil moun p ap jwenn li non la. Anpil Ayisyen p ap jwenn li. Zanmi pa m, animatè Don Hérode. Paske gen anpil zòn nan lakou peyi Dayiti, bèt sa yo pa genyen yo. Gen anpil zòn nan lakou peyi Dayiti, ti bèt sa yo n ap gade sou ekran an pa genyen yo. Konprann, se youn nan rezon nou poze kesyon bò lakay ou. Kòman yo rele l? Èske se sirit, tou sa? Èske se zandolit, tou sa? Bò lakay ou, kòman yo rele? Zanmi pa m Fritznel, FJ toutan, kòman nou ye frè m? Bò lakay ou, kòman yo rele ti bèt sa w ap gade la sou ekran an? Se pa fim non zanmi m yo, se pa fim non, se bagay reyèl wi. Se youn nan rezon m ba w tout tan w la a, pou gade imaj la byen, pou gade imaj sa w ap gade sou ekran an, pou di m bò lakay ou kòman yo rele ti bèt sa yo. Pa bliye nou di w, aswè a la nou pral fè yon koze tou de anbasad ayisyèn nan lakou Chili, kòman sèvis la yo ye nan anbasad la, nou konnen yo chanje lokal, nou pa kwè gen anpil moun ki konnen tou, moun ki te la pa la ankò, kounye a se yon fanm k ap dirije, èske gen diferans ki fèt, paske de jou an jou nou oblije fè bak. Se youn nan rezon emisyon sa a nou menm, nou toujou ap fè vini avèk lòt bagay pou nou wè kòman kominote ayisyèn nan li menm l ap avanse, si l ap fè bak oubyen si l ap fè an avan. Ou menm bò lakay ou, kòman ti bèt sa a rele? Èske se zandolit? Èske se sirit? N ap ret tann tout zanmi yo la. Ann atandan, zanmi yo monte, pa bliye ede nou pataje. Bon, finalman, m panse tout Ayisyen te konn non l. Gen Ayisyen ki pa konn non, vrèman. Ou konprann, gen Ayisyen ki pa. Talè konsa, zanmi m, nou pral di w nan ki peyi bagay, evènman sa ye. Talè konsa, nou pral di w nan ki peyi evènman sa ye. Men, ann atandan, kite nou poze kesyon sa avèk tout konpatriyòt ayisyen ki la a. Finalman, zòn lakay ou, kòman ti bèt sa yo rele? Anpil moun p ap jwenn li non, tèt chaje. Finalman, nan lavi moun pa janm fin konnen vre non. Oh, ou konprann, nan lavi moun pa janm fin konnen. Èske w konnen gen zanmi ki la a k ap gade videyo a k pa konn non ti bèt sa yo? Se tèt chaje wi. Moun pa janm fin konnen nan lavi. Ase gen bagay m panse m ka konnen, animatè Don Hérode ka konnen, Gerlens Saint Félix ka konnen, anpil nan moun sa yo, FJ Toutan ka konnen, poutan gen moun ki pa konnen kòman ti bèt sa yo n ap gade la sou ekran an rele. Konprann, se youn nan rezon mwen menm, m toujou renmen poze kesyon. Ou konnen, nan poze kesyon gen entèraksyon k ap fèt, ide k ap pataje. Nou wè gen moun ki pa konnen kòman ti bèt sa yo rele. Espesyalman, gen anpil moun k ap swiv nou la, ki pa fèt Ayiti. Tande byen wi. Gen anpil moun k ap swiv nou la ki pa fèt Ayiti. Yo ka pale kreyòl la. Konprann? Animatè Don Hérode li menm, li di m li bwè pwa. Bon, m sezi wè sa wi, animatè Don Hérode. M sezi wè sa. Paske gen anpil Ayisyen k ap swiv mwen la ki pa leve Ayiti, men yo pale kreyòl. Ou ka pale kreyòl, men ou gen anpil bagay nan peyi a ou pa konnen. Konprann? Gen anpil bagay nan peyi a ou pa konnen. Konsa tou, gen anpil moun se pou la premyè fwa y ap wè imaj sa yo. Ti bèt sa yo n ap gade a. Ou konprann? Gen anpil moun se pou la premyè fwa y ap gade ti bèt sa yo n ap gade la a, ki tankou yon pil ti foumi, piti, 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 piti. E poutan se pa foumi yo ye. Konprann? Animatè Don Hérode li menm, li bwè pwa. Sa vle di li pa konnen bagay konsa. Pa egzanp, gen kèk kote Ayiti, si nou pran depatman Sant. Depatman Sant pa gen lanmè. Mwen m pa moun Plato Santral, men m konn anpil zòn Plato Santral. Depatman Sant pa gen lanmè. Èske gen ti bèt sa yo? M pa ret kwè sa. Paske tout komin nan depatman Sant lan li menm, yo pa zanmi ap lanmè. Konprann? Yo pa gen lanmè lòt bò a. Gen gwo rivyè, konprann? Billy Lewis di m se sirik. Ha, ha, ha! Bon, bon. Billy Lewis, zanmi pa m di m se sirit. Se sirik. Bon, depatman Sant peyi Dayiti pa gen lanmè. M pa konn si gen ti bèt sa yo. Lè m pran Gonayiv, Gonayiv ta sipoze gen. Konprann? Bon, nan ki zòn ou soti animatè Don Hérode? Li di m bò lakay li pa gen lanmè. Ok, lè m pran bon, lè m pran, wi, pa gen lanmè. Non, m konn zòn sa vre, anpil zanmi pa m, ak imaj Jean Toussaint, depatman Sant lan li menm li pa gen lanmè. Ou konnen gen anpil Ayisyen ki pa konn sa tou. Ou gen dwa fèt Ayiti, ou pa konn Ayiti, sitou jan peyi sa ye la, e pase n ap pase. Ou konprann? Paske gen anpil nan nou ki se Ayisyen vrèman. Men kote nou te fèt la, e sèlman la nou rete. Si w pèmèt mwen, paske se pa minimize m ap minimize moun, non. Konprann byen sa m ap di a, wi. Gen anpil nan nou, antanke Ayisyen, e kote nou fèt la, se la sèlman nou rete. Men nou pa t gen chans pandan pou nou te travèse lòt kote, kòmsi soti nan soti Jeremi pou monte Pòtoprens, ale Senmak, al Gonayiv, tou sa. Gen anpil nan nou ki pa konn zòn sa yo. Ou ka sot Ayiti, ou pa konn zòn nan. E menm jan anpil Chilyen tou, ki gen dwa Chilyen, jounen jodi a, ki gen zòn nan Santiago la, gen zòn nan Chili li pa konnen, sa ka rive. Konprann se youn nan rezon, lè nou poze kesyon sa a, gen anpil nan zanmi la yo ki pa konn non ti bèt n ap gade la sou ekran. Sa ka rive, konprann, gen anpil nan yo ki pa konnen. Pa egzanp, yon nèg ki sot o Kap Ayisyen, Kap Ayisyen, m kwè gen anpil ti bèt sa yo. Ou konprann? Wi, zanmi pa m, wi. Depatman Nò a li menm, se lanmè sèlman, san m pa byen site depatman Sid lan li menm. Gran Sid, Sid la li menm, m kapab di li kouwone avèk lanmè. M ta pran zòn bò lakay an m, bò lakay mwen ki se Sen Lwi di Sid. Sen Lwi di Sid li menm, se li menm ki anonse ou pral rive Okay. Depi ou kòmanse rive Sen Lwi di Sid, ou wè w ap kòmanse rantre nan Sid la, ou konprann? Pase Ake li menm kote lanmè a ye a, li pa bò wout, men Sen Lwi, kote lanmè a ye a, li menm se li menm ki anonse ke li bon, li menm li anonse w, ou pral rantre nan Okay, konprann, bèl lanmè, bèl plaj, bèl kokoye, tou sa, bèl bagay, bèl imaj, konprann, Saint-Louis du Sud, kote m sòti a. Kounye a la, si nou ta pran depi moun ki sot nan Lartibonit yo, m kapab di depi Ennery, ou pran depi Senmak, Ennery, tout zòn sa yo, se zòn sa yo, se lanmè sèlman. Anpil kote nan depatman Lartibonit lan, gen anpil lanmè, gen ti bèt sa yo tou. Ou konprann? Gen ti bèt sa yo tou. M p ap site non l non, paske gen anpil nan moun sa yo ki poko konn non ti bèt sa yo n ap gade la sou ekran an. Bon, m sezi wè sa. E zòn sa yo gen anpil ti bèt sa yo n ap gade la. Si m ta pran Jeremi, Jeremi, zòn mwen te ka di, ki pa gen anpil lanmè, pa egzanp, lè m rive Fon Kochon nan Jeremi, rive anba sa, nan Fon Kochon, nan Jeremi, zòn sa, plis sa l bay, li pwodui anpil yanm, bagay, tou sa, men m pa konn tout zòn Fon Kochon an, non. Konprann? Men, m pa ka di w si gen anpil ti bèt sa yo. Zanmi k ap monte la yo, kòman ti bèt sa yo n ap gade sou ekran, kòman yo rele? E se sa k fè m di, nan peyi Dayiti, gen anpil Ayisyen ki gen dwa di w yo se Ayisyen vrèman, men gen anpil bagay nan peyi a yo pa konnen souple. Konprann, gen anpil bagay yo ka pa konnen l, yo ka pa konnen l, men jounen jodi a, se sa k fè, atravè kesyon nou poze a, la a nou kòmanse dekouvri gen anpil Ayisyen vrèman ki se Ayisyen, men gen bagay yo pa konnen, sa vle di zòn lakay yo, yo gen dwa pa konnen. Se youn nan rezon m te gen dwa poze kesyon de sèl. Yon moun gen dwa, zòn lakay li gen dwa gen lanmè, men li gen dwa pa pwodui sèl, menm bò lakay an. Menm sèl la li menm, sèl, sa yo fè manje a. M se la, m se eritye menm sèl, konprann? Sèl la se sou tèritwa m anpil, tèritwa m nan lakou Aken. Anpil moun konnen se la yo pran sèl nan, nan Gran Sid la, konprann? Konprann se sou tèritwa papa m, konprann ki se moun Aken. E tou sa. Men, Aral, Aral pa konnen monchè. Aral, m pa kwè Aral konn bagay konsa. Aral pa soti nan zòn. Finalman, ou pa di m nan ki zòn, ah, bon, m pa t janm konnen si se nèg Plato Santral ou ye non zanmi m. Nan ki zòn ou soti la? Ah, se nan depatman Nip lan papa. Lè m pase, m sot, m konn tout Ench anlè a, m konn Tomond, konprann, m konn Tomond, Mibalè, tout zòn sa yo, m konnen yo papa. M pa t janm konnen si se nan zòn lòt bò a ou rete, ou soti, men si w sot lòt bò nan sant peyi a, ou ka pa konnen sa m ap di a la, zanmi m. Bon, m pa, sa a m pa ba w pote fado. Aral ou di a la, Aral pa konnen. Gen anpil zanmi k ap monte la ki pa konnen, konprann kòman ti bèt sa yo, yo rele. Se youn nan rezon, avèk teknoloji a, ki ba nou posiblite pou nou wè kèk bagay lontan. Ah, misye sot Sodo. Ok, misye sot Sodo. Ok, anba anlè a gen anpil dlo, papa. Misye sot Sodo. Sa vle di la, misye konn naje. Misye konn lage kò l nan so a la, al benyen nan so. Ou konprann? Paske anpil dèfwa moun yo pran moun ki sot Sodo e yo mete yo melanje ansanm e fò di m ta di w se moun kòmsi ki tout moun ki sot Sodo pratike sa y ap rele lwa. Ou konprann? Se la so a ye anpil gwo dirijan lè pou y al benyen, y al benyen nan so a, y al mete sou yo. Ou konprann? Ha, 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 ha. Se Zouna Jean, imaj sa yo w ap gade la, kòman ti bèt sa yo rele. Konprann? Mwen menm konn so a. M pa benyen nan so a non papa, men m konn Sodo. Ou konprann? Animatè Don Ekout. Imaj, ou menm ki fèk ap monte la, imaj sa yo w ap gade la, kòman yo rele? Ou menm ki fèk ap monte la, kòman imaj sa yo rele? Sa se pa fim, se reyalite. Konprann? Se reyalite. Se nan yon peyi, konprann? Se nan yon peyi bagay sa ap pase la. Sa w ap, sa w wè sa, li menm li kòmanse depi an oktòb, l ap fini fen, l ap fini fen desanm lan. Sa vle di fen desanm lan, bagay sa yo ap fini. Se son, depi w wè epòk sa rive nan peyi sa, paske nou pa kwè ap di non yo. Majori Dayiti, kòman nou ye Majori Dayiti? Majori Dayiti, bò lakay yo se gen ti bèt sa yo. Sè Zouna Jean, ou menm nan ki zòn ou soti menm? Nan ki zòn ou soti? Pataje live la non. Oh, m ap 31 moun toujou. Oh, m ap 31 moun toujou. Pataje live lan. Nan ki zòn? Nan zòn pa w la, Zouna Jan, èske gen bèt sa yo? Finalman, si gen bèt sa yo, sa yo konn fè avè yo? Ou konprann? Si gen bèt sa yo, sa yo konn fè avè yo? Ou konprann? Teknoloji a ba nou, nou rive pi pre. Gen bagay nan fim nou te konn wè yo. Ou konprann? Laurent, m pa konnen, m pa konn si se nan Kavayon, m pa konnen non. M pa konnen si se Kavayon, m pa konnen Zouna Jan. Kavayon ou sòti, m konn Laurent se Kavayon. Majori Dayiti li menm se Saint-Louis du Sud, Lasikri. Ok, nan Laurent, èske nan zòn pa w la gen ti bèt sa yo? Ou menm ki sou ekran an, konsa tou gen moun ki pa konnen kòman bèt sa yo rele nan, ta sanble Majori Dayiti li menm. Se Witer, Witer Alexis. E li di, li menm li bay yon non. Li bay yon non. Mwen, m pa ko di kòman yo rele non. Yo gen moun ki rele yo Sirik. Lewis, zanmi pa m di yo, yo rele yo Sirik. Gen moun la k di yo, yo rele yo zandolit. Konsa tou gen moun ki pa konnen kòman ti bèt sa yo rele. E nou poze kesyon sa a, men, tèt chaje, tèt chaje. Èske nou wè kisa machin nan ap fè la? Konprann? Ou wè kisa machin nan ap fè la? Machin nan pase sou yo, fò di pay. Fò di se pay. Konprann? Fò di se pay. Ok. Zouna Jan li menm sot Laurent. Laurent se sou komin Kavayon. Konprann? Laurent se sou komin Kavayon. Lè w pral rantre nan vil Okay. Ok, ok. Laurent sa a, se yon kote ki bay anpil, anpil vetivè. Si m pa twonpe m, Zouna Jan, èske m bay manti? Vetivè yo fè pafen an. Anpil vetivè ou wè yo fè pi bon pafen nan mond lan, se Laurent yo sòti nan zòn Kavayon. Konprann, Doktè Léger li menm, gen endistri sa nan lakou Okay, li menm al pran yo a mwen pri, mwen al pran yo ba pri lòt bò a Léger, e yon fason pou voye yo a Paris, pou fè lwil avèk yo, ou konprann, fè lwil avèk yo, voye yo a Paris, epi sa w tande a la, pafen. Jean Wesner Constant, li menm li bay yon non, li bay yon non, ta sanble, nan zòn pa w la, gen anpil nan yo. Nan zòn pa w la, gen anpil nan yo, gen moun la k met men nan bouch, ki panse, sa imaj sa y ap gade la, se jwèt. Non, se pa jwèt. Zanmi m, ou menm k ap gade la, imaj w ap gade la, se pa jwèt li ye. Konprann? Imaj w ap gade la, zanmi m, se pa jwèt. Se verite. Imaj w ap gade la, se pa jwèt, se verite li ye, zanmi m. Gen yon zanmi la ki met men nan bouch. Ban m wè sa zanmi sa di la. Zanmi sa di, e sou radyo a m ye wi, frè Ednold. Ok, ok, ok. Ami, moute sou radyo Pam FM. Zanmi sa ap tande m sou Facebook, li pa wè imaj yo. Al sou Facebook la, tape Radyo Pam FM epi w ap wè de kisa n ap pale zanmi m. Konprann, ou pral wè de kisa n ap pale. E la, n ap gade anpil imaj, anpil, gen yon seri de ti bèt la ki sou ekran an. Gen moun ki rele yo sirit, gen moun ki rele yo zandolit. Konprann, konsa tou gen moun ki pa konnen kòman ti bèt sa yo rele nan zòn bò lakay yo. Mak, Mak li menm, Ernest Denis li menm nan zòn pa l la, se konsa yo rele l nan zòn pa l la. Anpil moun di menm bagay sa nan zòn pa yo a, men kòman ti bèt sa li menm li rele. Ki lòt moun ankò la a ki pa konnen? Konprann? Mwen konn bèt sa yo byen, baz yo manje yo. Ou konn manje yo? Gen anpil moun ki wè yo la, yo pa konn manje non. Gen anpil moun ki wè yo la, e nan liv yo wè yo. Gen anpil moun ki wè yo tou, se premye fwa yo wè yo tou la sou ekran an. Paske gen moun ki pa konn non yo vrèman. Ou konprann? Gen moun ki pa konn. Ebyen, moun ki pa konnen yo, finalman, nou wè vrèman gen anpil zanmi ki konnen, gen anpil zanmi ki pa konnen. Sa a n ap gade la a sou ti ekran. Zanmi sa di m pa ko di non yo. Poze kesyon toujou, frè Ednold. Zanmi an ta bezwen wè plis moun ki va konnen non ti bèt sa yo. E, ok, ok, ok. E, finalman, mèsi zanmi, tout zanmi ki pataje live la, mèsi anpil. E, zanmi sa yo ede nou pataje l pou l rive sou plis moun. Mèsi anpil tout zanmi sa yo ki ede nou pataje live lan pou l kapab rive sou plis moun. Samuel Avelan, li menm, li fè konnen se konsa yo rele l nan zòn pa l la. Nan zòn pa w la gen anpil. Ou menm ki fèk ap monte la a, èske nan zòn pa w la gen ti bèt sa yo? Ti bèt sa yo w ap gade la, nou poko ka di non yo, men nou pran tout tan nou pou nou fè w gade imaj la. Sa w ap gade la, se pa tè. Se pa tè li ye, ni se pa papye, ni se pa wòch, men nou wè kòman machin ap pase sou yo. Men ni. Machin k ap pase sou yo. Jackson Chari Chari nan zòn pa l la se konsa yo rele. Nan zòn pa w la èske gen anpil Jackson? Ok, nan zòn pa w la èske gen anpil? Samuel, èske nan zòn pa w la gen anpil? Marc Ernst Denis, èske nan zòn pa w la gen anpil? Nan zòn pa sè Zouna Jean an, m konnen gen anpil. Nan zòn pa l la, m konnen gen anpil, si m pa twonpe m. Pa egzanp, Kavayon, Kavayon ta sipoze gen anpil wi la. Zanmi sa, zanmi sa di m li bon nan legim. Ou konprann? Nan legim li bon anpil. Bon, ta sanble majorite Dayiti di menm bagay la. Ta sanble yo konn manje ti bèt sa yo deja. Konsa, gen moun ki rele yo zandolit, gen moun ki rele yo sirik. Konsa tou gen moun ki rele yo lòt non. Mwen menm nan zòn pa m lan, gen anpil wi, nan zòn pa m nan, pase papa m te konn fè, papa m te konn fè makay, nan zòn bò lakay, makay, gen anpil bèt sa yo. Finalman, Jean, Wesner, nan ki zòn ou sòti? Samuel li menm li sòti nan Miragwàn, li di m gen anpil. Miragwàn vrèman gen anpil, konprann, tout kote ki gen lanmè yo, espesyalman, gen anpil ti bèt sa yo. Tèt chaje. Denise touye m nèt li menm. Denise di m bèt sa rele sirik. Ou konprann? Men sa m ap di nou an. Wè. Sa k fè m pa t twò twò prese pale de yo wi. Pase m te vle poze kesyon. Zanmi an te di m poze kesyon, m poze kesyon vrèman. Men Denise di m yo rele sirik. Kiyès k ap monte la ankò? Kiyès k ap monte? Depi ou menm ki fèk ap monte la, kòman ti bèt sa rele? Ou menm ki fèk ap monte la, kòman ti bèt sa rele? Gen moun ki rele yo zandolit, gen moun ki rele yo sirik, konsa tou gen moun ki rele yo lòt non. Fè l rive 50 moun annatandan. Fè l rive 50 moun pou konekte, pou wè imaj. Gen bagay ou konn w ap wè nan fim. Konprann sa, se pa fim, se pa nan fim, se imaj dirèk. Se nan yon peyi evènman sa a pase. Konprann, se nan yon peyi evènman sa a li menm l ap pase. Sent Mirtil, li di m yo rele l sirik. Pa gen pwoblèm. Sè Zouna Jean, poukisa w met men nan figi, nan vizaj ou? Sè Zouna Jean genlè sezi wi la. Sè Zouna Jean genlè sezi. E pandan ou menm ki anba live la k ap voye ti bagay, ekri yon ti mesaj pou nou wè kiyès k ap. Depi w monte anba live la, ekri yon ti mesaj. E menm lè w ap fè dwèt ou konsa tou, menm lè w ap fè dwèt ou konsa, men ekri nou yon ti mesaj pou n kapab wè kilès k ap big up nou la pou nou big up ou tou. Jakmèl Marigo, ok, m konn Jakmèl, m konn Marigo, oh oh. M konn Marigo, wi, oh oh. M konn Marigo, m konn Peredo, tout zòn sa yo sou Jakmèl, wi, si m pa twonpe m, Peredo sou Jakmèl. E mwen renmen yo anpil. Men, Denise renmen, renmen ti bèt sa yo anpil, men ta sanble l pa konn non yo. Wisly di m sa rèd, sa rèd. Èske nan zòn pa w la gen yo, Wisly? José Emerson, li di m bèt sa yo rele yon non. Ki lòt zanmi ankò, kòman ti bèt sa yo, kòman ti bèt sa yo rele nan zòn pa w la? Kòman ti bèt sa yo rele nan zòn pa w la? A, se yon konesans, men di w, se konesans n ap fè avèk ti bèt sa yo nan yon peyi, evènman sa ap pase, men nou te di finalman n ap poze kesyon pou nou wè èske gen Ayisyen ki okouran kòman ti bèt sa yo rele, konsa gen Ayisyen ki konnen, konsa tou gen Ayisyen ki pa konnen. Konprann? Gen Ayisyen ki pa konnen. Tèt chaje, tèt chaje. Bagay pwoblèm yo anpil. Tèt chaje. Gen Ayisyen ki pa konnen kòman ti bèt sa yo. rele e nan zòn pa yo a, e yo pa konnen kòman ti bèt sa yo rele. Bon, sa ka rive, sa ka rive, konprann, sa ka rive, yo pa konnen kòman ti bèt sa yo rele. Oke, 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 oke. N ap kontinye, n ap kontinye poze kesyon. Konprann, n ap kontinye poze kesyon pou nou wè èske gen Ayisyen ki konnen kòman ti bèt sa yo rele nan zòn bò lakay yo. Nan zòn bò lakay pa m, yo gen yon non. Nan zòn bò lakay pa yo, sa gen dwa gen yon non tou. Ou pa janm konnen, konprann, yo gen dwa pa, ou pa janm konnen nan zòn pa yo a kòman. Kòman l rele, men gen anpil zanmi la k ap monte anba live la ki pa konnen kòman bèt sa yo rele nan zòn bò lakay yo. Nou gen zanmi pa nou, Lami Dorisme, li di m bò lakay, ok, nan zòn pa l la se konsa l rele. Gen Gary Etienne ki di zòn pa l la, men kòman sa rele. Denise di yo rele, bèt sa yo rele Woma. Ki lòt zanmi ankò? Ki lòt zanmi ankò k ap monte la a, ki pa konn ki Gary Etienne li di, se tèt chaje. Kesyon sa nou te byen poze l wi. Gade, gade ki valè moun ki pa konn kòman bèt sa rele mesye. Ti bèt sa yo n ap gade la a. Ti bèt sa yo n ap gade la a sou ekran la a. Men nou pa wè. Gen anpil moun ki pa konn kòman yo rele. Tèt chaje. Zanmi sa a di m, Frè Ednol, w ap touye m nèt. Frè Ednol, w ap touye m nèt. M tonbe sou emisyon an, mwen tou rete la. Pa gen pwoblèm zanmi m. Men, emisyon an aswè a, nou te vini avèk ti imaj sa yo. E lè konsa yo bon tou wi, konprann. Imaj sa yo bon tou, strès, konprann. Men gen bagay lè je w wè l tou, konprann, retire strès. Ou gen dwa pa tande son, men, ou gen dwa pa tande son sèlman ou wè yon imaj, sa w tande a, ou retire strès lakay ou. Konprann? Men ou menm k ap monte anba live lan, imaj sa yo w ap gade la, ti bèt sa yo, kòman yo rele? E Darline Raymond, li menm. Ayayay, Majori Dayiti, Majori Dayiti li menm ap touye m nèt. Majori Dayiti ap touye m nèt. Pablo Silva, Pablo Silva di m yo rele yon non. Mezanmi, gade kòman machin ap pilonnen bagay bèt, ti bèt yo. Jan yo di m ti bèt sa yo bon anpil, Majori Dayiti. E finalman ou menm ki konn manje yo, kòman w manje yo? E èske w konn manje yo, nan kisa w konn manje yo? E finalman m konnen Ayiti gon bagay yo konn fè avè espesyalman, espesyalman moun Jeremi yo. E moun Jeremi yo gon bagay yo konn fè avèk bagay avèk ti bèt sa yo anpil, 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 anpil. Ou konprann? Ebyen, konsa tou, gen zanmi ki pa konnen, gen zanmi se pou premyè fwa y ap rankontre avèk imaj sa yo n ap gade la. Nan moman n ap pale la a, anpil zanmi, anpil zanmi fè konesans avèk ti bèt yo aswè a. Lami Dorisme fè konnen se nan legim li konn manje yo. Majori Dayiti di menm bagay la, Zouna Jan di menm bagay la, di menm bagay la. Clovis Mésidor li menm. Bon, ou wè Billy Lewis, Billy Lewis la soti, li soti la sou YouTube la, li soti la sou Google wi, Billy Lewis, a m pran w papa. Li bon nan legim. Ok, pa gen pwoblèm. Se Ruther li menm ki di m li yo bon nan legim lè w ap manje yo. Clovis Mésidor li menm se nèg lakay wi, li di m bèt sa yo rele Kamanbara, Kamanbara, e vre? ¿Dónde la viste, amigo mío? Marie Eline Cherizier. A, se moun sa, tout sa, m kapab di se fanm lakay an, fanm lakay mwen, yo konn bèt sa trè byen tou, Darline, krab wouj. Bon. Yet, yes, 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 yes. Ta sanble gen moun ki konnen, gen moun ki pa konnen. Ak kòman yo konn manje bagay sa yo, nan kisa yo konn manje yo. Moun ki moun Jeremi konnen trè byen kisa yo konn fè avèk bèt sa yo trè, trè, trè byen. Moun Jeremi. Pase moun Jeremi, Depi w pale yo de bèt sa, yo gentan wè avèk yon lòt bagay yo konn pile nan, yo pile nan pilon, ou konprann? Yo pile nan pilon epi yo fè, yo vann, yo menm vann li tou. Sa se pou moun Jeremi, moun Okay tou konn fè li. M ap swiv sa lòt moun yo ap di. Billy Lewis, nan ki zòn ou sòti, Billy? Billy Lewis, nan ki zòn ou sòti? Nan ki zòn ou sòti? Se gade yon ti imaj k ap bay pwoblèm, mesye. Yon ti imaj konsa k ap bay pwoblèm. Billy Lewis, nan ki zòn ou sòti? Marie Eline di m konsa, se nan Kalalou. Kalalou, ou konprann, se Kalalou. Jackson Chari Chari, se Kalalou, li menm di menm bagay la. Billy Lewis pa konn non ti bèt sa yo, ou konprann, sa ka rive. Billy Lewis pa konnen non. Billy Lewis soti Jakmèl. Kòman w fè sot Jakmèl ou pa konn non bèt sa yo? Sa ka rive ou te rete Pòtoprens nèt. Ou ka fèt Jakmèl, men ou te rete Pòtoprens nèt, men m kwè moun Jakmèl konn, Jakmèl gen anpil bèt sa yo, ou konprann? Jakmèl konn gen anpil ti bèt sa yo wi la, konprann? Jakmèl gen anpil ti bèt sa yo. Gen moun ki rele yo zandolit, gen moun ki rele yo sirik, gen moun ki rele yo woma. Konsa tou, gen moun ki rele yo kanglelo. Billy Lewis touye m nèt li menm, ou konprann? Billy Lewis di m yo rele kanglejo. Lè m wè bagay ou fè m anvi tann lapli tonbe. Clovis Mesidor zanmi m. Ta sanble Clovis konn manje bagay sa yo lè l te Ayiti. Men gen anpil moun se dlo k ap koule nan bouch yo la a, paske ki konn bèt sa trè byen. Ki konn bèt sa trè byen, men nan peyi kote bèt sa ye la a, finalman, se machin k ap pase sou yo, wè, se jwèt, se dèy, dèy, dè milyon, wi, se dèy, dè milyon. Ok. Jean Wisnel li menm sot Leyogàn. Li sot Lagonav. Lagonav genyen yo tou. Lè w pase monte Pwent a Rakèt, Ansagalè gen bèt sa yo. Ou konprann? Tout bò lanmè a gen bèt sa yo. Ou konprann? Vakans men nan Pòtoprens se sirik yo konn rele l. Zanmi m, Billy Lewis, m pa kwè non papa. M pa kwè non papa. M te fè anpil tan Pòtoprens tou papa. Pòtoprens se nan zòn pa m nan se kanglejo wi. Nan zòn Pòtoprens, gen zòn papa yo konnen l trè byen wi. Ou konprann? Gen nan zòn Pòtoprens yo konnen yo trè trè byen. Wi, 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 wi. Finalman, ti bèt sa yo n ap gade la a, finalman, sa a se nan peyi Ostrali, kote ke se yon peryòd, se yon peryòd depi oktòb rantre nan peyi Ostrali, peyi sa a depi l fè chalè, Bèt sa yo toujou soti. Bèt sa yo toujou soti. Gen anpil moun ki di se kout loray ki kale yo. Paske nan moman n ap pale la a, nan moman n ap pale la a, gen yon otopista ki bloke. Gon otopista, gon gran wout ki bloke, jan w ap gade sou ti ekran w lan. Kote ke sa se sou yon wout y ap travèse, ou wè machin k ap travèse. E wout sa a li menm li sanse bloke. Yo bloke wout la yon fason pou, pase nan peyi pa nou, nan peyi pa nou, sa k rele dwa animal yo, nou pa respekte yo. Men nan lòt peyi, yo respekte dwa animal, ou wè kòman machin ap pase sou yo. Konsa tou, machin sa yo k ap pase sou ti bèt sa yo, ou pral wè, yo gen dwa rele chofè sa yo lajistis pou fè konnen ke yo pa gen dwa pase sou ti bèt yo konsa, paske yo respekte dwa animal nan peyi sa yo, men nan peyi pa nou, se nad marinad. Moun nan vini l rale fistibal li, li touye poul la, li touye kòdenn nan, l al nan pèch, men gen peyi tou. Wi, zanmi m pa t konn mòde m. Epòk lè m te konn al nan makay, lè m te konn al nan makay, m te konn al kenbe yo. Gon lè, gen youn ki te kenbe dwèt mwen nan yon tou, papa. Monchè, m te rele anpil anmwe. Pase m te raple m de epòk sa a. M te raple m de epòk sa a, monchè. M te rele anpil anmwe. E, konprann, se papa m ki te kouri e vin rale men an nan bouch ti bèt sa. Wi, nan peyi sa, nan peyi Ostrali, depi w wè oktòb rive nan dat sa, ti bèt sa yo toujou sòti. Ti bèt sa yo toujou sòti. Gen moun ki di se kout loray ki kale yo. Men, lè w wè yo sòti konsa, yo sòti pa dè, pa milyon. Imajine w si nan yon zòn kote ke w ap gade tout sa yo. Poutan nan tout zòn nan se yo menm ki, wè, w ap gade yo la pa pil, pa makòn. Nan tout zòn sa nan Ostrali, se bèt sa yo sèlman prèske moun pa ka pase. Machin pa ka pase, se yo menm kounye a la, se emergency, ou konprann, minis sante nan peyi Ostrali, e se emergency yo deklare nan zòn sa, e konprann, Jean Wesner monchè, pou m byen di w monchè, li te fè m mal anpil. Se emergency yo deklare nan zòn sa pou machin pa pase. Prèske yo kite zòn sa nèt pou krab sa yo. Konprann? Yo kite zòn sa nèt pou krab sa yo jiska desanm. Fen desanm, fen desanm yo gen dwa ap chache yo pa wè yo. Men depi w wè oktòb rive, novanm rive, sa w tande zòn sa, se yon ti il nan peyi Ostrali, se bèt sa yo sèlman. Depi w wè oktòb rive, yo menm yo met kò yo deyò. Gen moun k ap poze kesyon, ki kote yo sòti? Ou konprann? Gen moun k ap poze kesyon, ki kote yo sòti? Konsa tou gen moun, lè yo di w se kout loray ki kale yo. Paske lanati li menm, gen bagay, gen bagay nou p ap janm ka konprann lanati non. Ou konprann? Gen bagay nou p ap janm ka, nou wè yo, nou wè yo nan lanati, men nou p ap janm konnen yo. Finalman, gen moun ki konn di w finalman tèl bèt, ou konprann, tèl bèt, li konn anni rantre nan koulèv la, konn anni rantre nan dlo, l tounen pwason. Bon, m pa konnen. Ou menm ki dwa pi gran, ou menm ki konn plis pase m, yo konn di sa. Yo konn di w bèt, koulèv la konn rèk, li antre nan lanmè a, li tou tounen pwason, yon pwason, m pa sonje non pwason sa. Men, se lanati k ap travay. Gon lòt bèt ankò, chovsouri, si m pa twonpe m. Nan peyi nou, ann Ayiti, bon non l se, gade, m bliye non an, waw. Chovsouri. Bon non l an kreyòl, m bliye non an wi, waw, waw, waw. Ba, ok. Raple m non an, raple m non an. Yo di bèt sa li menm, li tounen, se yon bèt, se lè sourit la rèk, lè sourit la rèk, li tounen chovsouri. Ou konprann? Yo di m se lè sourit la rèk, se lanati k ap travay. Ou konprann? Lanati, se sa k fè m di w gen dwa wè lanati, ou pa konprann sa. Konsa tou ou gen dwa se wè, se kout loray ki gen dwa kale yo vre san w pa rann kont. Ou konprann? Se, ou gen dwa wè, se kout loray ki kale yo, paske lè m konn al nan makay, m konn wè anpil bèt sa yo tou, men se pa pil sa yo. Ou konprann? Ok, zanmi pa m, se mwen, se sa k fè m renmen zanmi m k ap swiv mwen yo. Zanmi yo gen yo, yo pote atansyon avèk sa w ap di a. Ok, misye, ok, ok, ok. Vrèman, koulèv yo rele, lè konsa yo di li rele kong. Ok, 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 mèsi anpil. Mèsi anpil. Li rele kong. Men chovsouri, chovsouri a li menm, li gon non an kreyòl, li gon non an kreyòl. Yo di se lè sourit la rèk, li fè, li tounen chovsouri. Konprann, lè sourit la rèk, li tounen chovsouri, men an kreyòl li rele yon non. Zanmi, zanmi, vini avèk non an pou mwen. Ok. Kounye a, gen moun ki di se lanati ki kale, se kout loray ki kale krab sa yo konsa nan Ostrali. Imajine w, si w ap pase nan yon zòn konsa, konprann, w ap pase nan yon zòn konsa, pou nan ou tonbe, w al tonbe sou bèt sa yo pa t rann kont. Ki, bon, kòman w ap santi w? Konprann? Kòman w ap santi w? Lè w antre, lè w antre, ou pa t konnen si ti bèt sa yo te nan zòn nan, kounye a w al foure pye w, kòman w ap santi w? Non, se pa non sa, non, se pa konsa non. Lè sourit la fè, lè sourit la rèk, li tounen chovsouri. A, se fransè a. Wi. Kounye a, lè w al tonbe sou ti bèt sa nan zòn, nan zòn sa yo kounye a, kisa w t ap fè ou menm? Ou menm, si w pa t rann kont, si w pa t konnen, pa egzanp, m gen dwa ap mache. E, pandan m ap mache, m al tonbe sou ti bèt sa yo, m pa t rann kont m te pral jwenn avèk. Men, m gen dwa mouri. Ou konprann? Sezisman gen dwa touye m. Paske, la pa gen kote m pral met pye m. Ki kote m pral met pye m la? Ki kote w pral met pye w? Nan yon zòn konsa. Se dè e dè milyon. Omwen si se te santèn, ou te gen dwa ri, men zòn nan li menm se bèt sa yo nèt depi w wè epòk sa rive, nan Ostrali, nan yon ti il nan Ostrali, e, bon, finalman, ok, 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 zanmi yo, gon zanmi la ki di m lè cheni an rèk tou, cheni an rèk li konn tounen papiyon. Se lanati! Ou konprann? Se lanati k ap travay. Gen bagay nou p ap janm ka konprann. Nou p ap janm ka konprann yo. Pase menm bèt la li menm li tounen yon lòt bèt, li transfòme nan yon lòt bèt. Se pa ni nan yon moul yo mete l, se pa ni kòmsi teknoloji a k fè sa. Non, se lanati. Ou konprann? Se lanati. Se yon bagay ou wè ki difisil pou yon sourit rèk, lè w tande sourit la rèk, li tounen yon lòt bèt, san w pa rann kont. Lè l ap tounen lòt bèt la, ou pa wè. Ou pa wè anyen. Zanmi sa k vini avèk cheni an tou. Cheni an vrèman, lè yo di konsa papiyon se cheni k fè l, men kantite papiyon m konn ap wè. Men ki lè yo fèt? Nou konprann? Kantite papiyon m konn ap wè, ki lè yo fèt? Men kantite krab m ap gade la a, ki lè yo pwodui? Ou konprann? Ki lè yo pwodui? W ap poze tèt ou kesyon, ki lè yo pwodui? W ap gade la, w ap gade dam sa a li menm, ki vini avèk kamera l, k ap filme, k ap fè foto, w ap wè machin k ap pase. Ou wè sa m ap di w la, sa se wout la. Men gran wout la, w ap gade, men gran wout la, kote ke krab yo pran wout la nèt pou yo. Konprann? Krab yo pran wout la nèt, nèt pou yo san machin, machin, wè, wè, wè pil krab yo, machin kounye a la prèske pa ka pase nan zòn sa a. Ministè sante nan lakou Ostrali deklare zòn sa a, se yon zòn yo deklare pou machin pa pase, moun pa pase. Yo kite zòn sa a bay bèt, bay krab sa yo nan moman n ap pale la a, men gen dè e dè e dè milye ki gentan mouri, w ap gade machin k ap pase sou yo. Men nan peyi sa a, yo respekte dwa animal anpil, yo deklare zòn sa a pou machin pa pase nan zòn sa. Ok, mèsi anpil zanmi pa m, se Chòd Chòd. Lòsilyen. Sensab! Kon sa m wè l wi. Ok, nou gen Alexis di nou se chòd chòd an kreyòl. Ok. Chòd chòd. Fedlen di m se chòd chòd. Ok, chòd. E pa chòd, e pa chou, e pa chouchòl non papa. Bon, finalman, ou konnen kreyòl la li menm, kreyòl la li menm, li gon ti jan deranjan tou wi. Nan zòn pa m nan, se chòd chòd yo rele l. Menm jan Clovis sot nan menm zòn avè m, se nan zòn pa m nan se chòd chòd yo rele l tou. Konprann? Clovis di li menm, koulèv la li menm, li vrèman konn tounen kong. Se lanati k ap travay. Se chòd, chòd, chòd. Nan zòn pa m nan se Jean Wisner, se chòd, chòd. M pa konn si nan lòt zòn Okap, nan zòn Pòdepè, yo rele l yon lòt non, men nan zòn pa m nan se chòd, chòd. Men Fedlen di m nan zòn pa l la rele choud. Chou chòl. Men chou chòl la t ap pi, t ap pi, t ap pi ale avèk franse a, paske yo di w chov, chov souri. Men li ta, li, men Ayiti ou konnen kreyòl la, li yon ti jan dwòl. Chak kote yo pale l yon jan, men nan peyi pa m se chòd chòd. Men ann Ostrali nan moman n ap pale la a, Wi, chouchòl, ok. E moun Okap misye. An Ostrali, se konsa, w ap gade imaj, w ap gade la a, se konsa l ye nan peyi Ostrali, avèk ti bèt sa yo w ap gade la a, se pa nan fim, se pa fim k ap monte, se dirèk nan moman n ap pale la a nan peyi Ostrali, se konsa l ye. Ou konprann? Se pa fim, e pa anyen k ap monte, se konsa l ye, se lanati li menm k ap fè travay li, dèyè dè milyon krab, depi an oktòb la la a, ki pran ti zòn sa a pou li, pou lajan kontan. Yo pran zòn sa a pou lajan kontan nan peyi Ostrali. Epi, nou pral vini avèk lòt imaj ankò, kòmsi m ta di w imaj ki enpate mond lan. Imaj ki enpate mond lan. Pa egzanp, si nou ta pran imaj sa a, mwen m pako wè l. Pou m byen di w, mwen pako wè bagay konsa. Mwen pako wè bagay konsa. Mwen menm m pako wè bagay konsa. Bagay konsa m pako wè l non, pou m byen di w, m pako wè l. M pako wè bagay konsa non. Se gade sou Facebook la m ap gade, sou net m ap gade bagay konsa. M pa konn si nou menm nou konn viv yon jan de bagay konsa. Men ni. Pa egzanp, men yon lòt imaj ankò. Imaj sa, ou konprann? Lè w ap gade imaj sa, pran san w, pran san w byen e pou w gade imaj la byen. Pran san w pou w gade imaj sa. Bon. Gade byen wi, gade imaj la. Gade byen imaj la. M ap ba w tout tan w pou w gade. Gade byen pou w wè. Kisa w panse, èske nan peyi w ap viv la w konn wè yon bagay konsa? Gen bagay m konn wè yo nan fim, men ta sanble sa e pa fim, se reyèl, se reyalite. Konprann? Gen moun ki di se fim, konsa tou gen moun ki fè konnen se reyalite li ye. Konprann? Gen moun ki di se pa fim, se reyalite li ye. Konprann? Gen moun ki di se pa fim, se reyalite. Men, èske w te konn wè yon bagay konsa? M pa bezwen wont di w, mwen menm, m pa t konn janm wè yon bagay konsa. Gen moun ki di se pa reyalite, gen moun ki di se reyalite. Lè m ap gade imaj la, mwen menm, m di finalman, lèzòm rive twò lwen. Gade byen, m di lèzòm rive twò lwen. Èske w byen pran san w? Èske ou menm ki a Pari, a Pari pi gwo peyi pase kote m ap viv la. Konprann? Kounye a la, mwen menm lè m gade imaj la, m di èske se pa kèk y ap kèk bagay y ap pwojte pou 2050, 2060 yo, èske ko gen bagay sa vre? Konprann? Èske gen bagay sa vre? Kòm nou konnen, teknoloji a, avèk teknoloji a, gen anpil nèg k ap travay, konesans yo ap travay. Èske gen bagay sa sou latè vre? Sa m ap gade la. Kounye a, èske se pa de pwojè moun yo ap pwojte e yo bezwen reyalize pou 2050, konprann, 2050, 2040, 2060 yo konsa? Èske se pa nou gen Lunel Olesti ki di se pa vre? Zanmi pa m Lunel di m se pa vre. M pa ka, mwen menm, konprann, Montina Louisma, Montina Louisma di m, mwen di menm bagay ansanm avèk li. Men aswè a nou, m te pran byen, m te pran tan m pou m te vini avèk kèk imaj, imaj mondyal, ou konprann, pou m poze kesyon pou m wè. Èske nan zòn pa w ki nan peyi etranje, moun ki a Pari gen yon bagay konsa? Èske gen yon bagay konsa vre? Bagay yo melanje nan men nou. Mond sa, mond sa twòp pou nou. Mond sa twòp pou nou, mond sa li depase nou. Mond lan depase nou wi la, mond lan depase nou. Mond lan depase nou. Bon, de tout fason, n ap gade, gade byen imaj la, gade imaj la byen. Gade imaj la byen nan tout entegralite l. Gade imaj la byen nan tout entegralite l. Gade imaj la byen nan tout entegralite l. Gade imaj la byen nan tout entegralite l pou w wè sa m ap di w la. Ou konprann? Èske, pou mwen menm, èske se pa yon pwojè? Èske gen bagay sa yo sou latè vre? Mwen, nan zòn pa m nan, m pa konn yon bagay konsa. Gen dwa se pwojè moun yo genyen pou 2050, 2060. Yo pa janm konnen, men yo vini avèk imaj yo pou montre moun vre. Yo vini avèk imaj yo pou montre kòman 2060 pral ye. Sa se opinyon pa m. Se pa di m di li pa egziste non, mwen m pa ko wè l. Ou konprann? M pa ko wè yon bagay konsa. Ou konprann? Mwen pa ko wè yon bagay konsa. M pa ko wè yon bagay konsa. Non, m pa konnen si se imaj la, w ap pale m de imaj lan. M pa konn si se de imaj la w ap pale m, frè m. M pa konn si se de imaj la w ap pale m, men m pa ko janm wè yon bagay konsa nan vi m non, mwen. M pa ko janm wè l non. Se pou premye fwa m wè yon bagay konsa, wi. Ou konprann? M pa ko janm wè yon bagay konsa nan vi pa m. Ou konprann? M pa ko wè l, janm wè l. Se sou entènèt m ap gade yon imaj konsa. Èske se verite oubyen èske se manti k ap fèt? Konprann? Èske se manti k ap fèt oubyen se verite? Se imaj sa yo. M pa ko janm wè yon bagay konsa nan vi pa m. Konprann? Nan vi pa m, m pa ko janm wè l. Antouka, antouka, zanmi m yo, antouka, frè m yo, antouka, konpatriyòt mwen yo, nou kapab konprann, antouka, nou kapab konprann sa k ap pase la. Nou kapab konprann, konpatriyòt ayisyen m yo, sa k ap pase la, men, yon bagay konsa m pa ko janm wè l nan vi pa m. Kote ke m ap gade yon, konprann, m ap gade yon tren la. Kote ke m ap gade yon tren la, konsa, sa k ap fèt, konprann? M ap gade sa k ap fèt la, m pa t ko janm wè yon bagay konsa, men, tèt chaje. Ni bagay krab sa tou, m pa t ko janm wè yon bagay konsa nan vi pa m. M pa t ko janm wè l nan vi pa m, men, jan m ap gade la, m wè mond lan li menm, mond lan ap kontinye fè travay li, ou konprann? Mond lan ap kontinye fè travay li la de jou an jou. Mond lan k ap travay, ou konprann? Entènèt ap travay. Mond lan li menm, nèg yo ap pwofite. Zanmi an di m imaj la, li pa fin kwè ladan l. Mwen menm tou m pa fin kwè ladan l non, paske m pa ka di wi, m pa ka di ni wi. Tande byen wi, m pa ka, zanmi pa m yo, m pa ka di ni wi, m pa ka di ni manti, paske m pa t konn wè l. Ou konprann? M pa t konn wè l, m pa ka di ni wi, m pa ka di ni manti, paske m pa t konn wè yon bagay konsa. Ou konprann? M pa t konn wè l. Gendwa se pwojè pou ane 2050, 2060, 2080, pwojè k ap fèt. M pa t konn wè yon bagay konsa nan vi pa m. Ou konprann? M pa t konn wè yon bagay konsa nan vi pa m. Zanmi sa di. Zanmi sa di, sa w di m la? Bon, zanmi sa se pou premye fwa l wè bagay konsa tou wi la. Zanmi sa se pou premye fwa l wè yon bagay konsa. Sa se yon tren y ap montre w ke, men se yon tren y ap montre w. Yon tren y ap montre w k ap pase anlè, ki tounen yon koulèv, k ap fè tout sa w ap fè la yo. Se dè imaj, se dè imaj dirèk yo ye. Ou konprann? Se dè imaj y ap montre w, ou konprann? Dè imaj, men ni. Mwen menm m pa fin kwè. Ou konprann? Mwen menm, mwen menm, mwen pa fin kwè. Ou konprann? Mwen pa fin kwè nan sa y ap montre m lan. Mwen menm, mwen pa fin kwè nan sa y ap montre m nan. Ou menm, gade byen avèk imaj yo, apre sa nou pral chanje chapit lan. Ou konprann? Ok, e sou menm kesyon koulèv ki tounen kong nan, gon zanmi la ki di li menm li konn peche pwason, li di se pa vre. Li di se pa vre. Mwen menm mwen pa ka di e pa vre, m pa ka di w anyen frè m, mwen pa konn domèn, mwen pa nan domèn nan, m pa konnen. Konprann, mwen pa nan domèn nan, m pa ka di w si se vre ak si se pa vre frè m. Si m di w m konn bagay sa, se pi gran peche. M pa konn nan, m pa nan domèn nan. E m pa ka di w si se vre ak si se pa vre. Men m pa nan domèn nan. Paske domèn nan pa pou mwen. M te, vrèman m te Ayiti se vre. M te Ayiti se vre, men si m di w m konn bagay konsa frè m, se pi gran peche. Ou konprann? Si m di w m konn bagay konsa, se pi gran peche, m pa t nan domèn nan, m pa ka di w anyen de li, si se vre ak si se pa vre, koulèv yo konn tounen kong, konn tounen pwason, bèt sa ki rele kong nan, li konn tounen kong. M pa ka di w anyen, paske se pa domèn pa m, men m konn tande yo di sa vrèman, m konn tande yo di sa, lè koulèv la rèk, li tonbe nan lanmè, epi li tounen kong, ou konprann, li tounen kong, se konsa m konn tande yo di. Anba lanmè a. Bon, sa ka rive, ou menm ou nan domèn lan, se domèn pa w, sa ka rive vrèman. Ou nan domèn lan, ou konnen l pase m, ou konnen l pase Clovis, ou konprann, ou konnen l pase Clovis, sa ka rive. Mwen menm m se yon novis nan domèn bay pwason tounen kong nan, se tande m konn tande yo di sa, finalman, se tande m tande yo di lè koulèv la rèk, li lage kò l nan lanmè a, li tounen kong. Konprann? Se konsa mwen konn tande yo di zanmi pa m Lòsilyen Sensab. Se zanmi pa m, zanmi sa a se nèg Lewogàn. Si m pa twonpe m, se nèg Lewogàn. Misye di m konn li konn vant lanmè a, li konn anba lanmè a, li konn trip lanmè a. Ou konprann? Se zanmi pa m ki soti Lewogàn. Men dosye kong nan, m konn tande yo di sa, se vre frè m, men m pa ka di w si se vre, si se manti. Oke, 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 oke. Kounye a la a, n ap kite imaj sa yo. Kounye a la, nou pral fè yon ti rantre nan domèn enfòmasyon sa k gen pou wè avèk anbasad ayisyèn. Oke, moun Lagonav. Moun Lagonav. Zanmi pa m, Lòsilyen soti Lagonav. M pa konn si se Pwentarakèt oubyen Ansagalè. Konprann? Misye di m li soti Lagonav. Oke. Kounye a nou pral fè yon koze pale la a de anbasad ayisyèn nan lakou Chili. De jou an jou, nou wè sèvis yo kòmanse yon ti jan amelyore. Pase mwen menm, si m pa twonpe m, mwen t al anbasad sa a, m te fè yon repòtaj an imaj devan anbasad la kote ke m t ap montre, misye sot Ansagalè. M t ap montre ke kòman sèvis anbasad la ye, èske jounen jodi a gen amelyorasyon ki pote, èske jounen jodi a fanm sa a ki la a, èske l ap travay vre pou kominote a? Se tou sa. M te ale, m te fè yon repòtaj an imaj, nou t ap montre, m te ale tou, m te al montre, m t ap gade kòman sèvis la ye. Men, daprè sa m vin wè, menm si gen moun ki t ap pale anpil, t ap joure, pale anpil, nou wè moun, menm moun sa yo, pandan nou t ap pale anpil la, menm moun sa yo kopye de sa nou t ap fè. Tande byen wi, menm moun sa yo kopye de sa nou t ap fè. Lè nou te rive anbasad la, nou te wè kòman sèvis yo ye. Nou te pale de sa, ki valè moun k ap travay anbasad la. Men, m te fè yon paspò anbasad la. M t al fè yon paspò anbasad la. Si m pa twonpe m, se 30 septanm, si m pa twonpe m. Men lè m gade la a, sou entènèt la, m wè paspò a li menm li gentan prè. Menm lè moun yo sakrifye nan non m, m pa konn si se non pa m vrèman, ou konprann, gen dwa gen yon lòt cheri, e jan m wè yo di l la, e se Ev, Egnold, yo sakrifye nan non m, ou konprann, men ta sanble se paspò pa m nan. Lè m vin gade, M vin gade pa rapò avèk mwa m fè paspò a, jounen jodi a la a, nan ti bout tan sa a, m wè sèvis la kòmanse amelyore. Sèvis la kòmanse amelyore paske gen moun ki konn fè paspò anbasad la, yo pran 2 zan. Gen paspò ki konn pran 7 mwa, gen paspò ki pran 1 an. Men m wè paspò sa a, ta sanble li pran, sanse li pran 1 mwa edmi, 1 mwa edmi pral 2 mwa la. Bon, m vin wè sèvis anbasad la kòmanse amelyore seryezman. Paske san manti, si se paspò pa m nan vre, paske m di w non an, pa rapò avèk non an, men pa rapò avèk non an, paske m pako al dèyè paspò a. Pa rapò ak non m ap gade sou Facebook la ki se Chéri Egnold, men m se Ednold Chéri. Menm lè yo sakrifye nan non m, men ta sanble se paspò pa m nan. Se la m kòmanse wè madanm sa a ki nan anbasad la, y ap travay. Yo kòman, y ap travay, men pi gwo pwoblèm, pi devan nou gen pou pale de pwoblèm sa a tou nan anbasad la, se pwoblèm kazye jidisyè lè moun nan fin fè l, apre sa fò l peye 30 dola ameriken an. Li yon ti jan dwòl, oke, li yon ti jan dwòl, men n ap pale de sa, men jodi a m te vle mansyone sou dosye paspò a, ta sanble gen sèvis la kòmanse yon ti jan amelyore. Sèvis la kòmanse yon ti jan amelyore, nou menm, nou toujou la pou nou di jan sa ye, di l jan l ye. Lè bagay la bon, nou oblije di l bon. Lè l amelyore, nou oblije di l amelyore. Lè l mal tou, lè l pewòl, ou konprann? Lè l nan movèz eta, nou oblije di l nan movèz eta. Se youn nan rezon, m di, finalman, si se paspò pa m nan, nou salye pastè Guedes Joseph. Oh, pastè Guedes Joseph, sa w ap fè la, papa? Nan lè sa, m konnen w t ap chante, wi, la. M konnen w ap chante, wi, pastè Guedes. Se parenn pa mwen. M salye w, pas. Kounye a, lè m gade pa rapò avèk kantite mwa m wè m te fè paspò a, m wè avèk kounye a la, m wè sèvis la ap kouri. Konprann? Sèvis la ap kouri. Sèvis la ap kouri. Zanmi pa m, Gabriel Constant, m di w pa m nan poko gen 2 mwa non. M te fè l an, m fè l an 30 septanm. Si m pa twonpe m, 30 septanm, men jounen jodi a m pako nan 30 novanm non. Men m gentan wè, ta sanble yo pibliye l la sou Facebook la, li gentan prè. Sa vle di, travay la li menm li sanse amelyore nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Travay la li kòmanse amelyore pa rapò ak jan sa te ye, pase lontan lontan, paspò te konn pran 7 mwa, 1 an pou jwenn yo. Men jounen jodi a, jan m ap gade la, travay la kòmanse amelyore. Se youn nan rezon madam ki la, ton ka travay plis pou kominote a, se travay plis pou kominote sa a. N ap raple tout moun, nou menm, lè m te al devan anbasad la, gen anpil nèg ki nan mikwo la ki t ap voye monte. Mwen menm, anbasad ayisyèn nan lakou Chili, yo pa peye m, yo pa t peye m pou sa, sèlman m t al fè yon travay medya. M t al fè yon travay medya, men anbasad ayisyèn nan lakou Chili pa peye m pou sa, ou konprann? Paske mwen menm, m toujou di sa, mwen menm, m gen yon sèl non, m gen yon sèl non, m gen yon sèl prenon. Se Ednold Chéry, ou konprann? Paske m pa t janm nan lis moun kote ke ki te konn al dèyè laptop nan anbasad non, jamè. Paske gen moun ki, lè m vin fè repòtaj an imaj la, kote gen moun ki t ap pale, e poutan menm moun sa yo ki t ap pale anpil, t ap pale mal, kòmsi se anbasad la m t ap voye monte, menm moun sa yo jounen jodi ap fè menm bagay la. K ap kopye menm sa m te konn ap fè yo, te konn al ap fè yo, se li y ap fè. Se youn nan rezon, jounen jodi a la, m ap gade anpil nèg nan lakou Chili, e kòmsi m ta di w nèg yo se tèt yo y ap bezwen met deyò, men fò yo itilize yon moun, Ou konprann? Yo bezwen itilize yon moun, zanmi pa m, zanmi pa m, zanmi pe, nou gen anpil kontak n ap fè la, dosye OIM nan, dosye OIM nan nou pral, nou gen, paske m pa vle vini avèk dosye a konsa konsa. Dosye OIM nan, n ap gen anpil kontak n ap fè pou nou wè, paske gen anpil paran ki gen 2 zan la, pral gen 2 zan, timoun yo ta dwe antre la, yo pa ka antre. Nou konn sa trè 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 byen, zanmi pa m. Zanmi pa m, Gabriel Constant, Dosye OIM nan nou konnen, li vrèman bay pwoblèm la nan lakou Chili, gen anpil paran ki ta renmen rantre timoun yo, gen anpil papa, gen anpil mari, madanm la k ap soufri, de mari oubyen de madanm yo ki Ayiti ki pa ka antre yo, men, konprann? Nou gen pou vin sou tout dosye sa yo. Men dosye paspò a tou, sa li vrèman, se yon dosye ki vrèman enpòtan tou, paske lontan lè w te konn al fè paspò anbasad la, se sou 1000 an pou jwenn li, konprann? Se sou 1000 an pou jwenn paspò a, men jounen jodi a, se nètman diferan. Gen paspò moun nan fè l jwenn ou sou 2 mwa, gen paspò yo jwenn li sou yon mwa edmi, pa rapò avèk jan sa te ye avan. Kote ke paspò a se te 1 an, 9 mwa, 8 mwa. Konsa tou gen moun ki konn pa jwenn yo ditou. Men kounye a nou wè gen anpil travay ki kòmanse amelyore nan zafè anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Konprann sa fè m vrèman, vrèman kontan pou kominote a de jou an jou. Konprann kòmanse rale yon souf nan zafè tramite bagay sa yo, kazye jidisyè se kaskèt chinwa, konprann? Kaskèt chinwa menm di w, mwen menm sa trè byento m gen pou rale mennen vini sou li, se lè moun nan fin fè kazye jidisyè a, apre sa fò l gon 30 dola ameriken ankò pou l peye, fè 45 dola ki pa nòmal. Konprann ki pa nòmal. Pase isi a la, pa gen moun ki mete zo nan bouch nou pou n pa pale. Pase mikwo sa a, li rele nou chè mèt, chè mètrès. Konprann nou ka manyen nenpòt dosye. Pase pa gen moun ki ka achte bouch nou tou pou nou pa pale. Men m wè sa, pa rapò avèk anpil moun la nan kominote a ki p ap travay, 45 dola ameriken, li yon ti jan anpil pou yon kazye jidisyè. Ou konprann? Li yon ti jan anpil, lè moun nan sot fè l Ayiti, apre sa pou l tradui l pou 30 dola ameriken, tèt chaje. Bagay vrèman yon ti jan konplike, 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 ki pa nòmal, ki pa nòmal. Dosye Moïse Jean Charles la la, nou wè lè a gentan rive sou nou, m te di aswè a la nou p ap rete anpil, nou gen lòt bagay nou pral kouri fè la, men nou te bezwen vini avèk kèk imaj, avèk krab sa yo k ap bay pwoblèm nan Ostrali, konprann, krab k ap bay pwoblèm nan lakou Ostrali, anpil, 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 anpil pwoblèm lan lakou Ostrali avèk krab k ap bay pwoblèm, epi nou te vini avèk imaj tren sa w ap gade la, ki fèt kòm yon koulèv, tren an fèt kòm yon koulèv, nou te bezwen poze kesyon, èske tren sa se verite oubyen se fim k ap monte? Ou konprann? An atandan, sa se sa k ap pase nan peyi Ostrali, nan moman n ap pale la, dè milyon krab ki pran lari pou yo, kidonk, dè milyon krab ki pran lari pou yo, krab sa yo n ap gade la, se nan peyi Ostrali, nan yon ti il nan peyi Ostrali, menm otopista, menm otowout, zòn sa se nan wout, men sa se sou wout y ap pase la, yo bloke wout la, yon fason pou machin pa monte sou krab lan. Wè, sa yo di la, road closed. Wè, yo fèmen wout la pou machin pa pase sou krab yo. Evènman sa li menm l ap fini jiska mwa de desanm, fen desanm. Ase chak ane, se konsa krab toujou pran zòn sa. Gen moun ki di se kout loray ki kreye krab yo. Konsa tou gen moun ki di se lanati k ap travay. Bon, mwen menm, m pa manman y ap papa yo, men nou wè sa, sa se yon evènman total kapital k ap pase nan peyi Ostrali. E ou menm tou, nan lakou Chili, demen se eleksyon, gen moun ki pral vote, gen moun ki pa pral vote tou, men ou kapab toujou verifye si w gen rezidans Chili, sa fè lontan, ou gen dwa monte sou sit la, gade, paske vòt la, li enpòtan anpil. Li enpòtan anpil, nou menm k ap plenyen de moun, de rasis, de lòt bagay ankò, men depi w gen posiblite, se pou w al vote. Konprann, al chwazi yon moun nan eleksyon k pral vini la yo. Konprann, se nan vòt ou kapab korije yon moun, jan yo di l la, ou kapab kastiga yon moun de mal l ap fè w. Men si w rete w pa vote, se nad marinad, zanmi m, frè m, sè m k ap tande la a, nenpòt kote w ye sou planèt la. Nou te pran tout tan nou pou nou te montre w imaj sa yo. E mèsi anpil tout zanmi ki te konekte ansanm avèk nou, tout kote w ye la a nan mond lan. Nou salye ou menm ki te gen chans ekri nou yon ti mesaj tankou Gabriel Constant, Jean Wesner Constant, oh, Constant yo anvayi mwen la. Epi nou te gen Lorcilien Sensable, nèg Lagonav, nou te gen Clovis Mésidor, anpil lòt zanmi ankò, Bertin, Bertin Lafleur, epi, konprann, anpil lòt zanmi ankò, se sa. E gon zanmi ki poze m kesyon, èske si li gen rezidans Chili, èske l ka vote? E zanmi pa m, mwen m gen rezidans zanmi m ka vote. Mwen, si tèlman m ka vote, demen yo mete m mandatè. Tande byen wi, si tèlman m ka vote, yo mete m mandatè. Sa vle di, Zanmi an di m konsa, bonswa frè pa m, yon enfòmasyon m ap mande w, èske Ayisyen gen rezidans Chili ou pa al vote, èske y ap fè w peye multa? Zanmi pa m, li panko, yo te vini avèk pwojè sa a, nèg senatè yo te vini avèk li, men li panko, li panko a 100 pou 100 non, men si w wè yo mete w pou al vote, se pou al vote wi zanmi m. Ou pa janm konnen. Paske Chili pa Ayiti. Se Ayiti nou fè sa nou vle. Chili pa Ayiti. Paske Chili la, se lwa k pale. Chili se lwa k pale zanmi m, Chili pa Ayiti. Ayiti menm yo gen dwa voye mete w nan chèf biwo menm ale w pa ale, men Chili la, yo mete m, yo mete m mandatè, yo mete m mandatè, nòmalman si mwen pa ka ale, depi, depi, si m pa twonpe m, depi 4 novanm, mwen gentan ekri Servel, m di m p ap ka ale. Men depi, paske m te gen, m te gen 2 jiska 4 novanm pou m te gentan fè yon apelasyon, pou m kapab jistifye ke m p ap ka la. Ou konprann? Men fò w konnen tou, wi. Anpil dèfwa nou nan peyi a tou, nou, fò nou konnen kèk bagay, espesyalman depi w gen rezidans, e sa fè lontan, gen bagay ou oblije konnen yo. Men m te fè yon apelasyon 4 novanm pou m te di Servel finalman m p ap ka la, pou m jistifye m p ap ka la. Ou konprann? Men, si m pa jistifye, multa a soti, sa vle di, amand y ap fè m peye a, li soti nan 105 000 pesos jiska 422 000 pesos, si m pa twonpe m. Si, sa vle di, lè yo mete m mandate a, m pa ale, ni m pa ale, m pa avize poukisa m pa ale, Yo, y ap ban m multa, multa a se ant, depi li kòmanse nan, nivo a kòmanse nan 104, 105 000 pesos jiska 425 000 pesos, yon bagay konsa. Multa a, y ap fè w peye. Sa vle di, si o si, fòk ou ale. Lè yo mete w mandatè. Lè yo mete w mandatè, isi a, se pa pati politik ki mete w mandatè, se Leta. Se Leta chilyen, li yo menm ki pran responsablite avèk wout ou, sa vle di kat, nimewo kat ou, yo mete w mandatè. Menm yo, yo mete m mandatè, se pa ni pati politik ki mete m mandatè, men se Leta chilyen, sa y ap rele Servel, ki se Servicio Electorales, se li menm ki mete m mandatè, lè m al gade sou sit la, m antre nimewo m, epi yo m wè yo mete m mandatè nan eleksyon demen ki pral fèt la nan lakou Chili pou prezidan, senatè, depite, epi konsèy rejyonal. Konprann? Se pou 4 moun sa yo, 4 moun sa yo y ap fè eleksyon demen la nan lakou Chili pou prezidan, senatè, depite epi konsèy rejyonal. Nan moman n ap pale la, gen moun nan peyi Ostrali ki kòmanse vote, ki kòmanse vote, pa egzanp, lè pa yo a diferan avèk lè nan lakou Chili. Nou salye tout konpatriyòt, tout, tout konpatriyòt ayisyen k ap tande nou la sou Radyo Pam FM, e zanmi k ap tande nou la sou Facebook la, nou salye w, ou menm ki fèk ap monte la, nou salye w, pa bliye Facebook la li menm, Espesyalman telefòn sa a, li dwòl, dwòl. Sèlman mwen wè moun ki ekri m mesaj, men m pa wè moun ki fè k ap monte la a. Konprann? M wè moun ki ekri m mesaj, men m pa wè moun ki fèk monte anba live la. Se sa k fè m salye tout moun, lè moun nan ekri m, mesaj la tou monte, m tou wè moun nan monte, konprann, m tou wè moun nan monte, si m pa tounen sou telefòn nan la, m p ap wè moun ki konekte, e lè moun nan ekri yon mesaj, mwen gen chans wè moun nan. Ou menm ki nan lakou Chili, ou oblije verifye pou wè si w ka vote ak si w pa ka vote, paske se yon obligasyon li ye la nan lakou Chili, se nètman diferan. Ou gen dwa, yo gen dwa mete w mandatè san w pa rann kont, epi w pa ale, sa w tande a, w al peye amand ki se 422 mil peso, ou konprann, 425 mil peso, se gwo kòb pou peye amand la, paske si o si, depi w pa ale, y ap fè w peye amand lan. Paske mwen menm m te jistifye, m p ap ka ale demen, yo mete m mandatè, m te jistifye, depi 4 novanm, m ekri Servel, konprann, m di l p ap ka ale, finalman, y ap mete yon lòt moun nan plas mwen, konprann, men mwen jistifye, mwen p ap ka ale nan, pou m al fè sa k rele mandatè nan biwo. Paske depi, imajine w, depi 6 è nan maten pou w sot lakay ou, tèt chaje, w ap antre la nenpòt 8 è nan aswè wi, paske fòk tout bagay fin konte prezans ou, tou sa, bon, bagay yo vrèman konplike, men Chili se pa pati politik ki chwazi w, men se leta chilyen ki chwazi w lè pou w al mandatè oubyen manm biwo tou sa. Se pa pati politik ki chwazi w. Nou salye tout zanmi nan lakou. Ok, ban m tounen la. Nou gen kòmandan Senòl Klotè ki fèk monte la. Kilès ankò la m ap gade? Nou gen Ansito Alexis. Zanmi sa yo fèk monte. Telefòn sa yon ti jan dwòl. Paske lè moun yo fèk monte konsa, ou pa wè l, si w pa tounen, ou pa tounen. Zouna Jean, li menm li toujou konekte. E Clovis Mésidor, se zanmi sa yo, yo menm ki toujou la ansanm avèk nou. Pase aswè la, nou p ap, li gentan fè 10 è la nan lakou Chili. Nou oblije ale, men nou te vini avèk imaj pou n montre w sa k ap pase nan mond lan. Sa k ap pase nan mond lan, mond lan vrèman konplike nan moman n ap pale la. Sa se Ostrali zanmi pa m. Sa se Ostrali, zanmi m si w pa t konnen se Ostrali li ye. Frè pa m, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, moman an rive pou nou ale, moman an rive pou nou ale la. Moman an rive pou nou ale, pou nou chape poul nou. Konprann? Pou nou chape poul nou. Nou salye tout zanmi nan lakou peyi Dayiti yo. Nou salye tout zanmi nan lakou Chili, tout zanmi nan lakou Tonton Sam ki konekte nou. Zanmi Brezil yo, gen zanmi Leyogàn ki konekte nou la, gen zanmi Lagonav ki konekte nou. Nou salye tout, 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 tout zanmi sa yo. E ou menm tou ki te gen chans konekte nou, san w pa ekri nou yon ti mesaj, nou salye w. Men, lè yo ekri nou anba live la, lè sa nou kapab fè pèsonalite, lè yo ekri nou. Men lè yo pa ekri nou, nou ka pa fè pèsonalite paske gen dwa se pase w ap pase, ou p ap rete vre. E ou menm tou ki panko abòne avèk paj Radyo Pam FM nan, pwofite fè sa, pwofite abòne avèk paj Radyo Pam FM nan. Epi aktive ti klòch la, nenpòt aktivite nou gen sou paj sa a, pou w kapab okouran. Jeanty Adrien, Jeanty Adrien, Jeanty Adrien, zanmi pa m, kòman nou ye? Nou anfòm? Jeanty Adrien, kòman ou ye la, zanmi pa m? Kòman lòt bò a ye? Kòman lòt bò a ye, zanmi m? Èske tout bagay anfòm? M manke pa wè w wi Jeanty. M manke pa wè w. Kòman Jeanty ekri nou la a? Vrèman entèlijan. A la dènyè minit, li ekri nou la a. Nou anfòm. Nou anfòm, Jeanty Adrien nan lakou Brezil. M pa konn si w nan lakou Brezil toujou, papa. Paske gen nèg ki t ap kite Brezil pou yo antre kay Tonton Sam. M pa konn si w kay Tonton Sam oubyen si w Meksik. Men, m pa konn si w Brezil toujou. Paske jounen jodi a, tè a glise. Lè w panse nèg tèl kote, e poutan, li tèl kote, li yon lòt kote, ou pa janm konnen. Ou konprann? Jeanty Adrien. Kòman nou ye, frè m? E nou oblije la. Ok, Jeanty di nou, e Brezil li ye la, li Brezil toujou. Li Brezil, se Brezil li ye la, nan peyi Ronaldinho, konprann, nan peyi Pelé a, e la misye ye, nan lakou Brezil. Nou salye tout zanmi yo, nou swete w pase yon bòn sware, konprann, toujou evite maladi sa ki rele kowonaviris, konprann, depi w ap sòti, mete maskaliya, konprann, mete maskaliya nan vizaj ou, lè w ap sòti, epi, lè w ap sòti, mete maskaliya nan vizaj ou, yon fason pou w pa trape maladi sa a. Epi, lè w antre lakay, lave men w, ou konprann? Se, m ap toujou bezwen w pou tande emisyon sa a, paske san ou menm, mwen pa kapab fè emisyon an pou kont mwen. San ou menm, mwen pa kapab fè emisyon an pou kont mwen. Se sa k fè, nou toujou di n ap bezwen w nan kad emisyon nou fè la a. E pa bliye, ou menm, lè w soti, lave men w, epi tande otorite sanitè yo, konprann? Paske se yo menm ki konnen, konprann, yo konnen plis ke nou. Menm lè gen anpil dèfwa, gen anpil dèfwa tou, yo konn fè flay, men ou konnen, ou oblije tande yo, konprann, ou oblije tande yo, frè m, Jeanty Adrien nan lakou Brezil, e ou menm tou ki anba live lan, ki nan lakou peyi Dayiti, nan lakou Chili, Brezil, nan lakou Tonton Sam, nan lakou Pari tou, gen zanmi Pari la nan lakou Kanada, zanmi Pari yo gen dwa pral tande nou aprè, men zanmi Kanada yo pran anpil prekosyon pou nou, souple, pou nou pa trape maladi sa ki se kowonaviris, ou konprann? Paske maladi sa vrèman, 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 vrèman danjerez. Ok, ok, ok. Nou salye tout zanmi Radyo Pam FM yo. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Mwen, m oblije ale la. Non pa m se Ednold Chéry. Radyo a se Pam FM. Toujou konekte radyo sa a, paske nan lakou Chili radyo sa a pa janm fèmen, 24 sou 24. Li toujou ouvri nan lakou Chili. Zanmi ki renmen enfòmasyon, zanmi ki renmen tande bèl mesaj, bèl vèsyon evanjelik, radyo sa a li menm, li pa janm, pa janm fèmen nan lakou Chili. Ebyen, moman an rive pou nou ale, pou nou kraze rak. Randevou a yon lòt fwa ankò sou radyo sa a, demen, si Bondye prete nou lavi, konprann, si Bondye prete nou lavi, n ap la. Ou menm tou, aktive ti klòch lan lè nou live pou w ka konnen. Pa bliye non, aktive ti klòch la pou nou souple. Lè nou live pou w ka konnen, pou w ka okouran emisyon kòmanse sou Radyo Pam FM, tèl aktivite sou Radyo Pam FM. Mèsi anpil, tout moun. Tchaw, tchaw. Nou ale, n ap kwaze yon lòt fwa ankò. Tchaw, tchaw. Nou ale.